La kounye a la, ann fè yon istwa long vini pi kout, paske m wè ou gen anpil bagay lakay ou. Ban mwen di w egzakteman. Ou di ou te vini la pou te remèt timoun nan. Sou ki baz ou te vle remèt timoun nan? Wi, paske m santi li pase twòp mizè. Se yon timoun ki gen anpil lespri. M santi li soufri twòp. M te di m ap bay li. Men avèk si m pa ka jwenn, m pa ka okipe l. M te di m ap bay li. W ap bay li? Ok. E kisa k te kapab fèt pou ou e nan sans sa a? Non, m pa fin konprann nèt non. Ok. Donk, ou, nenpòt moun ki ta deside e w ap remèt li timoun nan? Wi. Wi. Alò, m panse, alò, se dur, se douloure, men. Alò, se vini, vini di m ke li bezwen remèt timoun nan. Wi. Alò, remèt li an, remèt li an, se paske tou senpleman, li, jan l di l lan, li pa ka asire, de, men, men, men. M santi m trakase twòp avè l, tanto m la, tanto m la, tanto m la, tankou kote m te ale nan Dèlma 33, m pa konnen mèt kay la se yon dyaspora l ye, li te ban m ret nan kay la, paske telefòn Android mwen an pann pou m te fè nou tande tout vwa li konn ap di m, m ret nan, m ka ret nan kay la lè lide m di m, lè m jwenn pa m pou m sòti. M pa konn si se tripotay, m pa konn sa k pase yè aprè. Doktè Harrison, Doktè Harrison ta renmen konnen ki laj timoun nan genyen. Doktè Harrison. 4 an, wi. 4 an, ok. Donk sa vle di ke li ta sipoze nan dezyèm ane. M pa santi m gen la pou de pale pou m ta esplike. Se yon timoun mwen fè, depi lè l fèt la, e imilyasyon sèlman m ap pran avè l. M sanse kòmsi m ta, m pa vle twò long paske si istwa a tèlman long. M t ap travay. M al anfèmen yon kay yon kote pou mwen, e se mwen menm a manman m sèlman ki t ap viv. Mwen menm sèl mwen menm li te gen kòm pitit. Kounya, m pran le swen pou m toujou tande maten deba, m pran le swen pou m tande sijè sa maten an. Se fòt peyi m, se pa fòt mwen. M t ap travay yon kote, m t ap travay nan konpayi Sitab. Se avè l m sanse ouvri, epi avè nou tou yo sanse fèmen. Epi, m vin renmen avèk jenòm nan, men alepòk m t ap travay, men se te, yo te kòmanse fè, kòman yo konn di, konpresyon anndan travay la, paske yo te kòmanse pa ka kenbe ase ouvriye. Kounye a, m renmen avè l, men pou byen di w, manman m pa t vle relasyon an. M pa konnen si se paske, m pa vle di ekspresyon an, paske m te renmen l. Epi, li fini. Lè m vin l aprann ke m ansent, mwen di l sa. Li pa t vle m kenbe timoun nan. M pa konn se paske m pa t, m te chwazi kenbe bebe. Depi lò, l pa janm vle ret ansanm avè m. Se diskisyon, pawòl anpil. Lè m te anfèmen kay kote m te ye a, se kay fanmi l. Se sanse yon kay eritye. Epi, kounye a menm yo menm ankò yo te mete m deyò paske se te nan men yon kouzen m te anfèmen kay la, kouzen an di konsa li gen pòsyon pa l, poukisa li menm li pa ede m avèk timoun nan e nan pòsyon pa l la m vle mwen rete. Li te chwazi mete m lè sa bebe te gen 10 mwa. M al ret Fòtama kay fanmi, kay fanmi papa m, yon kote m te gen nenpòt 11 an m te sòti ansanm a manman m. Genlè se bagay sa ki tiye manman m paske manman m pa t vle relasyon an pou mwen. Eseye kenbe, eseye kenbe, eseye kenbe. Kè, maladi kè tiye manman m. Epi lè sa bebe te gen 2 zan. Men m te gen objektif paske m etidye kèk ti bagay. M te fè 4 an nan UNASMO, m te etidye nòmal. M pa ka jwenn travay, se tankou se yon malediksyon m santi k tonbe sou tèt mwen. Donk ou fè 4 an w ap etidye pou lekòl nòmal? Non, yo te nòmal jardiniè. Ah wi, nòmal jardiniè. Wi. Ou fè 4 an? Kounya, wi. Ayayay. Kounya apre sa m fè 2 zan nan, m etidye enfòmatik dantrepriz nan UNASMO toujou, m te etidye la. Ayayay. Manman m te fè anpil efò avè m, m pa konnen chak kou. Manman w mouri? Wi, li mouri, li gen 2 zan la. M pa t rekonèt papa m, papa m mouri kite m depi lè m gen 2 zan. Epi gen yon dènye kote, lè m vin al rete Fontamara, yo vin mete nou deyò ankò. Yo mete m deyò lè manman m mouri. Pandan manman m mouri a, menm ane manman m mouri a, yo mete m deyò. Men sa k fè yo te mete m deyò.